Sèl si tankou m ta yon moun nan politik lan, m pa yon moun menm, men yon dènye m pa ye. Ki di w m ta yon premye. M pa youn ladan yo. M senp se yon nèg yo di k chèf gang k ap fè mal, k ap fè latwoublay, yo ta benyen touye senpleman. Men èske mizè lan, dola a k ap monte a pa yon pwoblèm pou ou menm? Li pwoblèm pou tout moun. Li pwoblèm pou tout moun. Men mwen menm, majorite, m ladann tou paske se Ayisyen m ye. Ok. Yon dènye kesyon pou n fini. Resaman nou konnen te gen manifestasyon, Anel Joseph te patisipe ladan l. Se te yon pozisyon relanse yon manifestasyon pou dimanch 9, lendi 11, madi 12 jiska mèkredi pou voye prezidan aktyèl la, Jovenel Moïse ale. Ki patisipasyon Anel nan manifestasyon sa k prevwa pou 9 la? Tankou ou di gen yon manifestasyon ki te fèt deja m te patisipe. Men mwen m pa konn sa m te fè a. M te senp kanpe bò yon lari e popilasyon an te vini. M te senp kanpe bò yon lari. Mwen m te ka kwè, si popilasyon an renmen m vre avè m, pou m ta fè, pou m ta kanpe menm jan m te kanpe an, menm si m konnen mwen menm, yo ka touye m a ki nenpòt moman. Paske m konnen nèg sa yo gen cha de gè pou yo menm, yo konnen m pa ka goumen a cha de gè. Ok? M pa nwi. Paske l blende, m pa blende. Pou m wè popilasyon an sou sa vre, si l ta renmen kòmsi m pa ka moute Pòtoprens. Si l te ka akonpanye m vin Latibonit, jan nou vin la li menm, ebyen tout popilasyon an t ap wè l, ebyen m t ap moute Pòtoprens. Paske m t ap nan mitan yon popilasyon, yo pa t ap ka fè m.